Bonjou, bonswa, frè m ak sè m ayisyen. Depi w se ayisyen, gade sa. Top 10 bagay ki pa pou nou. Top 10 bagay ki pa pou ayisyen. Premye bagay, legliz pa pou nou. Lè m di legliz la, m di legliz avèk tout alye l yo wi. Legliz avèk alye. Alye yo se tout relijyon yo nèt se alye. Politisyen yo, yo pa nou. Ay bon pwodui blan, ok. Twazyèm kichòy. Koulè drapo sa pa pou nou. Ap jwenn yon pakèt bagay ki pa pou nou. Katriyèm kichòy. Anpil atis, pou m pa di tout atis, yo pa pou nou. Paske moun sa yo, yo p ap chante anyen, yo p ap pale anyen, e yo konn de seri de kichòy, e anpil fwa, se yo menm k ap pran lajan nan men politisyen, k ap menm blo pèp lan. Ti malere kote w soti? 5, libète, egalite, fratènite, sa pa pou nou. Si n ap gade byen, nou pa lib, sa pa pou nou. Egalite, nou pa egal, sa pa pou nou. Fratènite, nou pa viv an frè ak sè jan konstitisyon 1804 lan, atik 3 a mande sa. Sa vle di, bagay sa pa pou nou. Nimewo 5 zanmi m, medya yo pa pou nou. Paske y ap vyole atik 40 nan konstitisyon 1805 lan, kaka k ap fèt, bagay sa yo pa pou nou, se pur pwodui ke yo ban nou, boum, pou kenbe nou nan divèsyon. Ok. 6, non, y a 7. Bandi yo pa pou nou. Se pwodui blan toujou k ap bay zam. Pwodui tout bagay sa yo, tout sa yo pa pou nou. yon melanj bagay ki pa pou nou. 8, divizyon sa n ap viv lan la, li pa pou nou. Ayiti pa t dwe fèt pou yo te nan divizyon baz. Hein? Gen lalwa ki di nou kijan pou nou reyini menm. Sa vle di bagay sa pa pou nou. Ok. 9, pou moun k ap di Dyesalin, Desalin, pitit Desalin, non Desalin nan pa pou nou zantray. Ayiti kaka k ap fèt. Imajine w, kaka k ap fèt, non sa pa pou nou, ou menm ki se yon Ayisyen. Konsekan, ou dwe chèche konn non papa nasyon an. Hein? Lolo J m salye w wi, oh nou tout lage nan bagay Dyesalin. Chèche konn non papa nasyon an, n ap vyole lwa toutan, nou fè sa nou vle. Enben pou n fini, paske tout bagay ki kòmanse fòk gon fen. Top 10 lan menm. Konstitisyon 1987 la, li pa pou nou. Sa se pur konstriksyon moun yo fè pou yo kraze peyi an. Yo ekri lwa pa yo pou yo fòktòp nou. Se te top 10. Sa k pa pou nou, n a rankontre yon lòt fwa ankò. Ok? Ayisyen, chèche sa k pou ou. E si w se yon Ayisyen, pataje videyo sa. E nan sa m di pa pou ou yo, si w wè yo pou ou tou, a di m sa k pou ou ladan, ok?